E nou di bonjou, nou di bonswa a tout fanatik e maji blan gratis yo. Je suis maji blan gratis. Mezanmi, lè w wè m lage yon videyo, menm ke videyo a pa fè pati de ou menm, ou sipoze gade l, tande l. Si nou te konn pran san nou pou nou gade tout videyo m lage yo, jounen jodi a m pa t ap retounen sou zafè anj gadyen ankò. Se ke avan yè mwen bay yon resèt, mwen di w ke resèt la avan w fè l, w ap akonpanye resèt la ansanm avèk anj gadyen w. Tout moun rele m, tout moun ekri m, o, m poko bay bagay anj gadyen, fò mwen bay li avan yo fè resèt la. Poutan mwen bay li an 2 fwa. La, m ap rebay li yon lòt fwa. M ap kòmanse de janvye jiska desanm. De janvye jiska desanm. M ap bay li la, m ap rekòmanse ankò. W ap pran san w pou tande w. M pa pral ekri yo non. M ap eple yo ba nou fwa sa. Chak anj gadyen gouvène 5 degre du zodyak, ainsi que les 5 jours de l'année, qui correspondent à ces degrés. Les personnes nées pendant ces 5 jours ont cet ange pour ange gardien. Nom des anges gardiens des personnes nées aux dates suivantes. Allons-y. Si vous faites le 21 jusqu'à 25 mars, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Veouya. Kòman l ekri? Li ekri V E aksan egi H U I A H. Si ou fèt le 26 pou rive 30 mas, 30 mars, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Jeliel. Li ekri J E L I E L. Si ou fèt le 31 mas pou rive 4 avril, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Sitael. Sitael ekri S I T A L E. Si ou fèt le 5 pou rive 9 avril, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Elemia. Li ekri E aksan egi, L E aksan egi, aksan egi, M I H A. Si ou fèt le 10 pou rive 14 avril, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Maya Siya. Kòman l ekri? Li ekri M A H A S I A H. Si ou fèt le 15 pou rive 20 avril, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Lelael. Lelael. Li ekri L E aksan egi, L A H E L. Si ou fèt le 21 pou rive 25 avril, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Achaya. Li ekri A A A, li ekri A C H A I A H. Si ou fèt le 26 pou rive 30 avril, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Kaetel. Li ekri C A H E T E L. Si ou fèt le premye pou rive 5 me, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Aziel. Li ekri H A Z I E L. Si ou fèt le 6 pou rive 10 me, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Aladia. Li ekri A L A D I A H. Si ou fèt le 11 pou rive 15 me, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Laouvia. Laouvia ekri L A U V I A H. Si ou fèt le 16 pou rive 20 me, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Aaia. Kòman se ekri Aaia? Aaia ekri A H H A I H A. Si ou fèt le 21 pou rive 25 me, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Iezalel. Iezalel. Li ekri I E Z A L E L. Si ou fèt le 26 pou rive 31 me, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Mebael. Mebael ekri M E B A H L E. Si ou fèt le premye pou rive 5 jen, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Ariel. Ariel ekri A H R I E L. Si ou fèt le 6 pou rive 10 jen, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Ekamia. Ekamia ekri E H E, Ekamia ekri H. E K A M I A H. Si ou fèt le 11 pou rive 15 jen, anj gadyen an k ap mache avèk ou a rele Laouvia. Laouvia ekri L A U V I A H. Si ou fèt le 16 pou rive 21 jen, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Kaliel. Kaliel ekri C A L I E L. Si ou fèt le 22 pou rive 26 jen, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Leouvia. Leouvia ekri L E U V I A H. Si ou fèt le 27 jen pou rive premye jiyè, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Paya Lial. Paya Lial ekri P A H A L I A H. Cœur des trônes, anj Binael. Si ou fèt le 2 pou rive 6 jen, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Nelkael. Nelkael ekri N E L C H A L. Si ou fèt le 7 pou rive 11 jiyè, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Yeyael. Yeyael ekri Y E I A Y E L. Si ou fèt le 12 pou rive 16 jen, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Melael. Melael ekri M E L A H E L. Si ou fèt le 17 pou rive 22 jen, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele A E Ouia. A E Ouia ekri H A H E U I A H. Si ou fèt le 23 pou rive 27 jiyè, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Nithaïa. Nithaïa ekri N I T H A I A H. Si ou fèt le 28 pou rive premye out, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Aaia. Aaia ekri A H A I A H. Si ou fèt le 2 pou rive 6 out, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Yeatel. Yeratel. Yeratel ekri Y E R A T E L. Si ou fèt le 7 pou rive 12 out, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Seyeia. Seyeia ekri S E H E I A H. Si ou fèt le 13 pou rive 17 out, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Reiel. Reiel ekri R E I Y E L. Si ou fèt le 18 pou rive 22 out, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Omael. Omael ekri O M A E L. Si ou fèt le 23 pou rive 28 out, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Le Cabel. Le Cabel ekri L E C A B L E. Si ou fèt le 29 out pou rive 2 septanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Vasaia. Vasaia ekri V A S A R I A H. Si ou fèt le 3 pou rive 7 septanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Yehuia. Yehuia ekri Y E H U I A H. Si ou fèt le 8 pou rive 12 septanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Leaia. Leaia ekri L E A L E H A H I A H. Si ou fèt le 13 pou rive le 17 septanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Chavakia. Chavakia ekri C H A V A Q U I A H. Si ou fèt le 18 pou rive 23 septanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Menadel. Menadel ekri M E N A D E L. Si ou fèt le 24 pou rive 28 septanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Aniel. Aniel ekri A N I E L. Si ou fèt le 29 pou rive 3 oktòb, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Aamia. Aamia ekri A A A Aamia ekri H A A M I A H. Si ou fèt le 4 pou rive 8 oktòb, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Reael. Reael ekri R E H A E L. Si ou fèt le 9 pou rive 13 oktòb, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele I Ieiazel. Ieiazel ekri I E I A Z E L. Si ou fèt le 14 pou rive 18 oktòb, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele AAL. AAL ekri H A H A E, H, A, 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 L ekri H, A, H, A, H, E, L. Si ou fèt le 19 pou rive 23 oktòb, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Mikaèl. Mikaèl ekri M, I, K, A, E, L. Si ou fèt le 24 pou rive 28 oktòb, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Veoulia. Veoulia ekri V, U, L, I, A, H. Si ou fèt le 29 oktòb pou rive 2 novanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Yelaïa. Yelaïa ekri Y, E, L, A, I, H, I, A, H. Pran san nou byen pou nou ka konprann anj gadyen yo. Lè m ba nou fè yon resèt pou nou ka konn kòman pou nou priye anj gadyen yo. Si ou fèt 3 novanm pou rive 7 novanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Seyalia. Seyalia ekri S, E, H, A, L, I, A, H. Si ou fèt le 8 pou rive 12 novanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Aryèl. Aryèl ekri A, R, I, E, L. Si ou fèt le 13 pou rive 17 novanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Asalia. Asalia ekri A, S, A, L, I, A, H. Si ou fèt le 18 pou rive 22 novanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Miyaèl. Miyaèl ekri M, I, H, A, E, L. Si ou fèt le 23 pou rive 27 novanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Veouyèl. Veouyèl ekri V, E, H, U, E, L. Si ou fèt le 28 novanm pou rive 2 desanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Danyèl. Danyèl ekri D, A, N, I, E, L. Si ou fèt le 3 ou rive 7 desanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Aasia. Aasia ekri H, A, H, A, S, I, A, H. Si ou fèt le 8 pou rive 12 desanm, anj gadyen k ap mache avèk ou rele Imamia. Imamia ekri I, M, A, M, I, A, H. Si ou fèt le 13 pou rive 16 desanm, anj gadyen k ap mache avèk ou rele Nanaèl. Nanaèl ekri N, A, N, A, E, L. Si ou fèt le 17 pou rive 21 desanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Nitaèl. Nitaèl ekri N, I, T, H, A, L, E. Si ou fèt le 22 pou rive 26 desanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Mebaïa. Mebaïa ekri M, E, B, A, H, I, A, H. Si ou fèt le 27 pou rive 31 desanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Poyèl. Poyèl ekri P, O, Y, E, L. Si ou fèt le premye pou rive 5 janvye, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Nemamia. Nemamia ekri N, E, M, A, M, I, A, H. Si ou fèt le 6 pou rive 10 janvye, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Yeyialèl. Yeyialèl ekri Y, E, I, A, L, E, L. Si ou fèt le 11 pou rive 15 janvye, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Araèl. Araèl ekri H, A, R, A, E, L. Si ou fèt le 16 pou rive 20 janvye, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Mitzaèl. Mitzaèl ekri M, I, T, Z, R, A, E, L. Si ou fèt le 21 pou rive 25 jen, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Oumabèl. Oumabèl ekri U, M, A, B, E, L. Si ou fèt le 26 pou rive 30 janvye, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Yaèl. Yaèl ekri I, A, H, H, E, L. Si ou fèt le 31 janvye pou rive 4 fevriye, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Anaouyèl. Anaouyèl ekri A, N, A, U, E, L. Si ou fèt le 5 pou rive 9 fevriye, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele M, E, H, I, E, L. Si ou fèt le 10 pou rive 14 fevriye, anj gadyen k ap mache avèk ou rele Damabia. Damabia ekri D, A, M, A, B, I, A. Moun ki renmen fete 14 fevriye yo, na konn jòj. Tande, m tande nou di fèt lanmou. Na konn jòj. Abiye an wouj. Nan kase mayi, na regle bouton. Si ou fèt le 15 pou rive 19 fevriye, anj gadyen k ap mache avèk ou rele Manakèl. Manakèl ekri M, A, N, A, K, K, E, L. Si ou fèt le 20 pou rive 24 fevriye, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Eyaèl. Eyaèl ekri E, Y, A, E, L. Si ou fèt 25 pou rive 29 fevriye, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Abuya. Abuya ekri A, Abuya ekri H, A, B, U, H, I, A, H. Pran san nou byen pou nou ka mete engredyan an pratik. Lè m bay nou fè yon resèt pou nou fè l. Si w fèt le premye pou rive 5 mas, engredyan k ap mache avèk ou a rele Rochelle. Rochelle ekri R O C R O C H E L. Si w fèt le 6 pou rive 10 mas, engredyan k ap mache avèk ou a rele Jabamia. Jabamia ekri J A B A M I A H. Si w fèt le 11 pou rive 5, 15 mas, engredyan k ap mache avèk ou a rele Haïel. Haïel ekri H A I A E L. Si w fèt le 16 pou rive 20 mas, engredyan k ap mache avèk ou a rele Moumimia. Engredyan k ap mache avèk ou a rele Moumimia. Moumimia ekri M U M I A H. Voici les ingrédients. E lè w fè yon resèt, chak maten ou ka annik leve, ou annik lonmen non engredyan, ou di, mon ange gardien, entèl, entèl, protège-moi, protège-moi. Ou konprann? Protège-moi, protège-moi. Trè fasil. Men nou pa vle fè l. Kòman m pral ede, kòman, si w pa konn engredyan k ap mache avèk ou, ou te mèt mouri fini. Si w pa konn engredyan k ap mache avèk ou a. Pa egzanp, si chak maten ou ka annik leve, ok, m ap di m ap priye anj gadyen mwen ki rele Verouya. M ap di anj gadyen k ap mache avèk mwen an rele Verouya. M ap di, cet ange représente et régit le pouvoir de l'amour et la sagesse. Kòman pou priye l chak maten lè w leve? W ap di, Verouya, fais que moi, tes pouvoirs se racinent, fais que je sois le porte-drapeau, le premier, le héros, celui qui, par la grâce, fait avancer les humains, faites pénétrer en moi ta surabondante énergie avec lequel on fait des miracles. Libérez-moi, Seigneur, de la turbulence et de la colère. Chak maten w leve, ou ka fè l konsa. Men si nou pa vle priye yo, sa m ka fè pou nou? Se te Maji Blan Gratis. Babay. A la pwochèn.